Yè swa, mwen menm, Louko Désir, avèk Jean Ismaël Valestin, Pierre Martin Latou, José Lexidor, Esaü César, nou manke viktim don tantativ de kidnapping yè swa. Si n pa gen bon pye, nou chire. Ah wè. Si n pa gen bon machin, si n pa gen bon machin, nou chire. Yè swa, nou manke viktim don tantativ, bon, de kidnapping. Ok. E mwen menm avèk Jean Ismaël Valestin. Alò, fòk mwen di n ke antèn nan, genlè se yon antèn yo mete sou Jean Ismaël Valestin. E m ka di w ke si ta pral gon kidnapping ki fèt sou Ismaël Valestin yè swa, m ka di w ke se mwen ki sove misye. Bon, se Bondye ki voye m sove l. Paske yè swa, j'étais avec des amis à Pétion-Ville. Epi, on diskute, jisteman, nou t ap pale de peyi, avèk Bilolo Kongo, et d'autres amis, Eddy, anpil lòt zanmi. Epi, lè a pase, Pierre Martin Latout, m pa rann mwen kont de sa. Epi, lè nou vini, n ap separe antanke zanmi yo, il était déjà 10 è mwen 5. Alò, 10 è mwen 5 minit, se lè Valestin ap fini nan Radyo Mega. Dabitid, nou toujou ansanm. Epi m di, kòm li 10 è mwen 5, epi m di, bon, anfèt, m ap kite 5 minit lan pase, epi a 10 è, m pral fè misye yon sipriz, m pral kanpe devan radyo a, m ap tann misye, e defèt, se sa m fè. Yè swa, pandan m kanpe devan Radyo Mega, epi Valestin vin soti, ajan sekirite a di nou, a, fò n fè trè atansyon, wi, paske gen yon pikòp Hilux de koulè griz, san plak, k ap fè laviwonn devan Radyo Mega depi byen bonè nan lasware. E byen ta ankò nan lasware, menm pikòp sa a ap vire donk devan Radyo Mega. Epi, m di misye, pa gen pwoblèm. Epi n lage. Lè n lage, yè maten, e nou kwaze avèk yon Nissan Patrol san plak. E m fè yon kanpe. E m achte yon byè, yon byè byen glase, te gen nèg atè a, epi m pale a nèg yo, Louko, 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 bagay konsa. Bon. Nissan nan vin deplase. Kounye a mwen menm, mwen dekole, m dekovè. Epi nan mitan wout, efektivman, nou wè ke genyen pikòp Toyota Hilux, koulè griz la, san plak la, kanpe, limyè l limen. Epi nou fin pase, menm kote a pikòp la derape dèyè nou. Gaz! Chofè t ap kondwi a di, m di misye, wè la a, pa gen okenn jan pou pikòp sa double nou menm. Jiskaske m kouri ak anpil, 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 anpil gaz, m depase wout lakay mwen, m gentan monte byen wo. Oke? Epi nou pèdi pikòp la. Donk si m pa t gen bon machin, bon chofè, nou te kapab viktim don tantativ de kidnapin yè swa. E kòm mwen di n se pa vrèman pou Louko Désir, paske li ka petèt se yon antèn yo mete sou Jean Ismaël Valestin. Antouka, si se le ka, nou pa di, li gen dwa pa t sa tou. Men kòm mwen di n, e lè n rive jisteman kote n prale an, nou rele ajan sekirite a, li di n efektivman, misye rekonfime nou enfòmasyon ankò. Oke? E se menm machin sa ke nou wè sur notre parcours. Nou annik li kanpe, epi nou fin pase, epi li dekole. Gaz! Chofè a fè prèske 80 mil alè, nèg yo te gentan menm a prèske a 80 tou. Misye pouse jiska 120 mil alè. Se lè sa kòm nou wè machin nèg yo pa ka reponn. Epi nou kouri, kouri anpil, jiskaske nou kite avèk yon distans trè konsiderab. Epi nou rantre yon kote, epi bon, brèf, m pa konn rès la. Lè sa nou fè yon poze, nou kite pratikman inèdtan pase, vin fè ke yè swa m antre yon ti pe ta ankò lakay mwen, madam, mesye. Antouka, bon, si se le ka, kòm mwen di mesye, yon jounalis pa gen lajan, oke, yon jounalis pa gen lajan. Si gon gwoup la ki gen entansyon kidnape yon jounalis, ou mèt konnen tou senpleman, se pou l kapab sibi menm sò lòt jounalis yo sibi a. N ap pale de Vladjimir Legagneur, ke n konnen nou touye. N ap pale de Jacques Roche, ke n konnen nou touye. Oke? De si te bon jounalis, kòm ta di m n ap kidnape l pou l bay lajan, sa nou mèt pèdi tan nou, paske se yon eksperyans anplis ke n ap fè jounalis la fè. Men si se pou touye jounalis la, nou mèt vin kidnape l, touye l san pwoblèm. Men si se pou lajan, oke, nou mèt konnen ke se yon eksperyans anplis n ap fè jounalis la fè. Men si se pou touye, nou mèt vin pran li epi touye l. Ok? Men si te pou kidnape jounalis pou lajan, ok, pa gon jounalis la ki gen kòb. Se vre ou ka wè nèg la se yon bèl machin, men al gade konbyen kòb li dwe sou li. E ki mezon ki ba l kredi pou machin nan. Ki aparans lan tou. Ki aparans lan tou. Aparans lan. W ap pale nan radyo, gon jan pou ye nan lari a. Nèg ap pale nan radyo, menm jan ou menm ki se bandi, ou pa gen bèl bagay sou ou. Ou gen Fendi, ou gen tout kalite bagay sou ou, paske fòk gon aparans. Ok? E menm jan tout nèg a jounalis, li ka la, epi li gen bèl machin, li gen bèl rad, epi se sa sèlman. Ok? Bon, si se pou fè nèg a pale tout lajounen 24 sou 24 pou ba l nouvèl pou ou. Bon, sa se yon lòt bagay. Gen yo, gen moun, gen de moun yo konn pran e lave yo fè yo lave nèt. Ah, m pa konnen, bon, sa se yon lòt bagay. Si w ap pran jounalis la, ba l jounal pou l li pou ou rapid. Gen de atis yo pran e jwe yo fè yo jwe pou yo. Pou l esplike w e sa aktyalite a ye, sa jounal la di la a. Ou konprann, de tanzantan ou ba l yon ti dabòk bò tèt li, pa gen pwoblèm. Ok? Men si te pou lajan, mesye, pa yon jounalis ki gen lajan. Donk, si nou vle kidnape yon jounalis, donk se yon eksperyans nou pral fè jounalis sa fè. Men si te pou touye, nou mèt kidnape l, apre sa nou touye l. Menm jan, gen de nèg ki fè sa deja nan peyi a. Vladjimir Legagneur ke n konnen yo touye, ok? Epi Jacques Roche ke n konnen yo touye pratikman donk nan peyi a. Ok, bon. Sa se pou n di n ke fò nou trè pridan. Fò n trè pridan, fò n trè pridan, madam, mesye, paske kidnapin nan, antouka, l ap fè raj jiskaprezan o nivo de la kapital ayisyèn. E se avèk anpil doulè, tristès ke n ap viv sa frè nou yo ayisyen ap viv an Repiblik Dominikèn. E il y a notre ami Harold Thunier, pèmèt a tout. Harold Thunier, madanm misye ap fè mye. Harold Thunier ki gen madanm li aprè yon vaksen pou kowona l fin pran, li pa pòte l twò byen. L al lopital Sendomeng, pè matant a tout. Kounye a Harold Thunier pale anglè. Men kòm yo wè misye ap pale kreyòl tou, Dominiken yo panse se Ayisyen. O, m konnen y ale pou mete Harold deyò. Se lè Harold rale paspò kanadyen l. Epi se lè sa yo pran misye yon chay a tout madanm li wi. Non men ou konnen sa k ap fèt la. E di si Harold Thunier se te Ayisyen. Non, yo t ap mete l deyò. Jodi a madanm misye t ap mouri. Yo pa t ap bay swen. Yo pa t ap bay swen. Non. Ou konprann byen? Yo pa t ap bay swen madanm misye. E tout antreprenè nou yo ki lòt bò a? E tout moun k al fè biznis lòt bò yo, si yo gen yon malèz la, yon maladi. Yo, pwoblèm. Monchè, yo pap kapab. Ou konn sa k genyen? Moun pa viv kote w pa gen respè. Ou pa viv kote, ou pa kote, nan, e gen de peyi konsa. Depi w nan kay ou pa alèz, se kite kay la. Gen de peyi konsa. Youn rele Sendomeng, youn rele Bahamas. Trè byen. Nassau Bahamas, bon, lòt zile yo pi bon, Freeport, m pa konnen, men Nassau Bahamas, depi se Ayisyen yo. Antouka, se avèk anpil tristès n ap gade kijan. Sendomeng jodi a, ou wè kesyon ayisyen an, se sou do Ayisyen sèlman yo fè politik. N ap gade kijan Dominiken, madanm, mesye, ap maltrete Ayisyen. Se vrè, li di. Men kèlkepa, se leson pou n tire de sa. Fò n tire leson de sa. Fò nou abitye kounye a la, oke, pran desizyon pou nou rete lakay nou. Se vre ou pral di m pa gen lopital, se vre ou pral di m pa gen gaz, pa gen pwoblèm. Oke? Men lakay ou se lakay ou. Paske dominiken, kisa w ka fè kont yo? Se lakay yo. Wi. Y ap mete lòd lakay yo. Bon, sa w pral fè lakay yo? Se yo k deside jan yo vle peyi yo mache. Oke? Yo di w ke fanm ansent pa gen dwa vin akouche lakay yo. Epi kounye a menm tout lajounen fanm ansent ap travèse pou al lakay yo. Sou fwontyè a, n ap kite fanm ansent travèse. Ebyen sa k pase? Y ap jere lakay yo. Se sa la donk ke la sitiyasyon, madam, mesye, donk y ap veye lakay yo. Donk nou pa gen pou n ap plenyen, se lakay pa nou pou nou asire n, oke, pou nou òganize n, pou nou kapab viv byen, donk nan lakay pa nou, madam, mesye. Men se grav e se tris anfèt sa n ap gade a la. Epi yon sa k parèt, se ke nan sèt sitiyasyon, se kòm ta di w Ayiti vin twouve l pratikman donk pou kont li. Yo fè la, vwala. Yo fè ladezen tou. Paske ou wè yo mete moun yo kanpe, y ap filme l. Paske si se t on bagay e sèlman imigrasyon, sèlman aplikasyon de la lwa, yo t ap jis fè l. Yo t ap jis fè l. Kounye a, lè y ap filme moun nan, e sa vle di se yon bagay y ap fè pou imilye w. Trè byen. Antouka. E jan w di an, e ou wè pa gon peyi ki di yon mo pou nou. Pa gon peyi ki di yon mo pou nou, paske tèlman, ekoute, tout lajounen se yon kesyon de Ayiti, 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 Ayiti. Nou kòmanse anmède tout moun. Donk nou kòmanse bay pwoblèm. Nou kòmanse bay pwoblèm. Ou soti anba pon Meksik la, se kounye a la ou la, kòmsi se depi peyi kòmanse ap imilye w, ou wè sa m vle di w, se yon peyi pòv ou ye. Men Ayiti se pa yon pòv, m te kab di w, natirèl, se pa yon povrete natirèl. Li konstwi. Se pa yon bagay konsa, se yon bagay ke nou konstwi. Nou ede yo konstwi l tou. Wi, yo konstwi. Povrete a konstwi. Nou patisipe nan konstriksyon. Nou patisipe nan konstriksyon. Se diferans sa sèlman k gen. Trè byen. Antouka, bon, e yon, e vrèman, yon panse espesyal a tout Ayisyen sa yo, e frè n avèk sè nou yo, donk, k ap pase mizè madam, mesye, donk, an Repiblik Dominikèn. Maten an, Josué Lexidor, Esaü César, Pierre Martin Tatout, li te 4 è di maten, moun te deja devan Unibank. Oh wi. Gen moun ki dòmi. Unibank, Sogebank, devan tout bank yo, wi, gen moun ki dòmi. Egzakteman sa Maten Deba te di a, madam, mesye. Egzakteman sa Maten Deba te di a. Jodi a, li te 4 è di maten, ok, li potko fè jou, moun te gentan devan tout bank yo. E yo menm di m gen moun ki la depi 3 zè 30 di maten. Devan bank yo, madam, mesye. Gen moun ki dòmi devan bank lan. Gen moun ki dòmi devan bank lan. Gen moun ki dòmi devan bank lan. Li vin chèche nan sa li bay sere pou li a. Li vin chèche lajan ke, anfèt, li bay, li te bay sere pou li a. Alò, ou konprann, sa vle di, nou te fè yon refleksyon isi a. Mezanmi, mezanmi, Pou sa m wè k pral gen la dans les prochains jours, n ap pale pou le mois de décembre également pour le mois de janvier, ke n te di isi an, pral gen yon mizè nwa nan peyi sa. Nou deja nan yon mizè nan peyi a, men pral gen yon mizè, bagay la pral pi rèd madanm mesye. Donk d'ici décembre et janvier 2022. E se lè sa w pral wè kòman dominiken tou pral anplifye depòtasyon donk vè Ayiti. Paske aktyèlman Dominikani gen pwoblèm. Dominikani gen pwoblèm. Yo gen yon defisit nan men nan kesyon bidjetè, yon bagay ekstraòdinè. Yo pèdi prèske 100 000 anplwa. Sa vle di ke kesyon politik mete Ayisyen deyò lakay yo a la, se pa yon bagay k ap kanpe. Donk li pral anplifye donk dans les prochains jours madame, monsieur. E anplwa yo, men dèv lan kiyès li ye? Paske pa bliye, antrepriz chinwaz yo, majorite moun k ap travay ladan yo se Ayisyen. Se Ayisyen. A 100 peso pa jou. Trè byen. A 100 peso pa jou. Majorite. Majorite. E tout moun sa yo se de moun ki an sitiyasyon iregilyè. Sa vle di, e kounye a, yo gon politik y ap aplike, yo rantre nan enstitisyon yo menm. Lontan yo te konn tann lè w ap sot travay yo pran w, kounye a yo rantre anndan enstitisyon an. E moun sa yo kounye a, e se si, e moun sa yo kounye a yo pral san. Kem tiene sabor. E kòb sa a, mendèv sa a, Dominiken p ap travay pou kòb sa a. Eben, li p ap travay pou li. Vin jwenn, sa vle di, kantite de moun k ap travay an Repiblik Dominikèn, li pral bese konsiderableman. Se jan m te di l la, madam, mesye, se jan m te di l la. Si tout Ayisyen deside rantre lakay yo la, kite Dominikani vin lakay yo la, Dominikani nan kouri. Se domaj nou, se domaj nou pa gen. Madam, mesye, le jou Nou te ka fè l. Ayisyen Mwen m ta renmen ki eseye l. Dominikani yo, nou ta pran desizyon pou tout Ayisyen ta tounen nan peyi a, Dominikani nan kouri. Tout etidyan. Nan gwo kouri. Tout etidyan ki ta ap etidye an Repiblik Dominikèn, si ta gen posibilite pou y al etidye lòt kote. Lòt kote, wi. Epi nou ta genyen inivèsite ki nan peyi a. Ki nan peyi a, ki te kapab resevwa yo. Ah non, monchè. Dominikani pati nan kouri. Yo chaje pwoblèm la, la, nan moman n ap pale a la. Nou sa di ke previzyon ke n fè nan Maten Deba yo, madam, mesye, l ap trè difisil pou previzyon ke n fè yo, pou yo pa tonbe egzat. Nou gen 4 an, sa fè senkyèm ane ke n ap fè emisyon Maten Deba la, jiska minit n ap pale a la, tout les analyses de l'émission Maten Deba, tout previzyon ke n fè, enben yo tonbe egzat. Wè an janvye, manman pitit mare vant paske, kòm mwen di n, enflasyon an pral mete avèk sa k ap pase donk sur le plan mondial. Nou te toujou raple w ke pri transpò yon konntenè soti an Chin pou Ayiti, li pase de 3000 a 18 000 dola ameriken, madam, mesye, depandaman de sa w gen anndan, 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 anndan konntenè a, madam, mesye. Sa vle di ke pri manje, pri pwodui de premyè nesesite ap kontinye grenpe. Nou te la pandan debi semèn nan. Nou te tande, donk, sendika ti machann yo nan koze ti machann. Nou te tande Samantha Saint-Amand, nou te tande Amaline Charles Jérémie, nou te tande, donk, korespondan nou, donk, depi Kap Ayisyen. Sou kesyon pri manje yo, ki pase de 50% a 100%. E l ap kontinye grenpe. Paske pa gen okenn regilasyon, e paske lavi a ap vin pi chè chak jou. Paske nou pa pwodui vrèman, se ekspò, se enpòte ke n enpòte. Donk, sa vle di ke si pri transpò la ap monte, pri dwàn nan pral monte, sa vle di ke pa gen okenn jan pou l sa pa genyen enpak, donk, sou peyi a, apati de pwochen jou. Antouka, mare senti n, mare senti n, Paske sa ki la kòm sitiyasyon, nou pral konnen le pire. Men fòk nou soufri pou nou kapab libere n de sa. Nou pral konnen le pire, men fòk nou soufri pou nou kapab libere nou donk de sa. Antouka, moun ki devan bank yo, m konnen gen ladan nou la ki gen ti radyo, sa fè m lapenn. M ap gade. Swete yo kouraj. M ap gade Pè Maten Tout, sa fè m lapenn. Lòtrejou, konn sa k pase m? Lòtrejou, Pè Maten Tout, m al yon kote, m al fè yon foto, epi gon BNC. Gon BNC nan menm lokal la. Kay mesye Henry a, m al fè yon foto Petyonvil, ok. Epi gon BNC, donk nan konplèks la. Lin moun ki pou bank BNC a, kòmanse depi nan lari a, jouk rive anndan bank la. Mentnan ou oblije franchi lin nan pou kapab ale nan kay mesye Henry, paske se pa menm lin nan. Ebyen, èske w konnen Pè Maten Tout, lè m ap soti, te gon pakèt moun nan lin nan, se louko, louko, louko. Gon jèn gason, tande Esaïe César, José Lexidor. Gon jèn gason ki nan lin nan. Misye apwoche m bò machin nan. Li di m, Louk. Alò, misye di m, prezidan, monchè, ou wè m kanpe nan lin nan la? M gen 2500 goud sou yon kanè. M gen 2500 goud sou yon kanè. Se 1000 goud mwen vin pran maten an pou m kapab bay madanm mwen ak pitit mwen manje. Konprann byen maten. Monchè, m te gen kòb sou mwen epi m rale m ba misye 1500 goud. M di misye ale al okipe pitit ou paske ou p ap kapab. Paske kote misye ye nan lin nan, bank ap fèmen a 2 zè, pa gen okenn garanti ke misye ap gentan rive a 2 zè devan gichè a. Konprann byen wi. Nèg la gen 2500 goud sou yon kanè. Li di m, prezidan, 1000 goud m pral pran nan 2500 goud la pou m kapab bay madanm ak pitit mwen manje. Epi m te gen 1500 goud, m di misye men, degaje w. Misye tèlman kontan, li ponpe, li di m, mesye Louko Bondye ap beni w vre. Men kou entelijan misye fè a tou, misye otomatikman li debloke. Non, misye debloke. Li vin jwenn ou. Jisteman, e di ke madanm, se pou nou montre nou, pèp ayisyen jodi a nou nan yon sitiyasyon. M p ap ba nou manti, mwen menm kè m fè m mal pou nou. E sa fè yè maten, nan konviksyon pou chanjman, e m ta renmen tout moun k ap tande emisyon Maten Deba, si nou kwè nan mesaj ke n pote a ki se konviksyon pou chanjman an, ou konn sa pou n kòmanse fè, kòmanse pa fè de mayo. Kòmanse pa fè de mayo, paske slogan konviksyon pou chanjman an, se ke blan pa Bondye. Blan pa Bondye! Ok? Tout moun nou mèt kòmanse fè pa fè mayo. Devan make konviksyon pou chanjman, epi nan do a mete blan pa Bondye. Oubyen dèyè a make konviksyon pou chanjman, devan mete blan pa Bondye. Paske fò nou toujou, fò nou toujou konn sa, fò nou retire sa nan tèt nou ke blan pa gen anyen l ap fè pou nou la kòm Ayisyen. Blan pa Bondye! Li pa dwe nou anyen tou. Ok? Konviksyon pou chanjman, devan mayo a ou mèt ekri konviksyon pou chanjman, epi nan do a. Ok ou mèt ekri blan pa Bondye paske blan pa donnen la nan moman nap pale la paske si nou pa fè efò pou nou soti la m pap ba nou manti non sèlman nap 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 pèdi peyi a paske gon kote kap kap rive ok le mond antye pral bouke avè nou paske m konn ap tande de sa kounye a gen de moun ki nan dyaspora la kap tande maten deba kap travay nan travay yo José Tidò gen de afriken kap travay menm kote avè kounye a pou wè afriken ap joure Ayiti. Kounye a pou wè afriken, afriken pa vle wè ayisyen, pou afriken ap joure ayisyen. Ou ta vle di sa? Sa di ke le mond antye donk pral rive nan yon sitiyasyon kote ke yo pap kapab avè nou. Donk y ap bouke avèk nou. Donk fò n kontinye, ok, fò n kontinye mete tout konviksyon n, ok, pou nou kapab gade ansanm, pou nou kapab chanje peyi sa. Pa janm bliye sa. E n toujou di l, e mete sa nan tèt ou. Blan pa Bondye. Ok pa gen okenn blan ki se Bondye. Blan pa Bondye. E depi w kwè nan sa, donk se yon konviksyon ke w genyen, enben, n ap kapab met tèt nou ansanm, sa ka pèmèt ou met tèt ou ansanm avèk lòt la, pou n kapab chanje peyi sa a, madam, mesye. Ok. La, nou pral antre nan sa ki genyen kòm pwen sou tab la, madam, mesye. Nou gen 2 pwen ke n ap trete ansanm. E jodi a n ap fini egzakteman a inè. E ou konnen se jou pastè e sèvitè, e sèvitè, sèvitè blagè. Ok. Ayiti ensekirite, le directeur général de la police nationale d'Haïti, mesye Frantz Elbé, contraint-il le groupe G9 à faire marche arrière de la distribution du carburant à partir de Varreux? N ap tou trete l ansanm avèk pwen sa ki di Ayiti ensekirite, pas d'intervention militaire américaine sur Haïti, mais une agence américaine spécialisée en la matière sera engagée pour résoudre le problème de l'insécurité ann Ayiti. Se isi an nan Maten Deba nou te pale jisteman.